It started out like a movie scene, something straight out of a magazine. I crossed my fingers you'd come to me. Then all of a sudden it became reality. Don't care about no gold, no one else to hit my phone up. None of that pretentious life. No, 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 don't need no pills to get high. There's no doubt in my mind, your loving is all that I need. Sa k ap fèt Samy B Team? Samy nan kay la. Mwen menm se Berlande. Guys, bonjou, bonswa, m salye nou nèt. M salye nou tout nèt nan non Jezi. M espere nou anfòm. Nou la, nou la, gras a Dye, nou la, n ap goumen, n ap batay. Nou la, guys. Nou kache, nou fon ti kache, sa se pa kache nou kache, guys. Ou ka wè nou still active sou rezo a. Nou just fon ti poze pou YouTube. But nou pa bay vag, non, nou just fon ti poze, guys. So, jodi a nou vin avèk yon bèl videyo pou ou, guys. But avan m kòmanse, m salye nou tout ki sou channel la. Si se premye fwa w ap gade nou, byenveni, ou menm ki toujou la k ap sipòte nou, mèsi guys, mèsi pou sipò an guys. Nou prèske rive a 1 milyon, konbyen nou rete pou nou rive a 1 milyon la? Nou rete yon 700. Yeah, nou prèske rive a 1 milyon, but pou m di w guys, se pa Ayisyen sèlman ki abone avè nou, paske chanèl nou an li entènasyonal guys, so tout nasyon nèt ap abone avè nou. Se pa sèlman Ayisyen. So se sa fè, m konnen anpil moun k ap di, poukisa moun sa yo prèske rive 1 milyon la? Yeah guys, so nou travay pou sa. Nou travay pou nou rive 1 milyon, e m pa ka tann pou 1 milyon an rive. Sitou pou ti nèg sa, guys, li travay san rete. San rete, li pa dòmi pou l ap panse. So n ap pale plis lè li fin fè 1 milyon an, guys. So videyo jodi a, se pou Shein nou pote l. Nou konnen nou travay avèk Shein anpil. Yo voye kèk bèl bagay pou nou. So, m di se Samy ki pou fè l paske se mwen menm ki toujou plis fè yo. So m di jodi a se pou ou. So, èske ou prè? Premye fwa w ap fè l, m pa konnen kijan w pral esplike moun yo. What? Èske ou prè pou fè l? L ap gade m. Yeah guys, so, m pa konn sa li pral bay. Ok? Ann ale guys. So, yeah. What is it? Ok guys. Bon! Gen lavi guys, gen lavi. Gen lavi nan kay Samy guys, lakay Samy gen lavi, gen lavi lakay la guys, gen lavi. Nan kay la guys, se pete m ap pete, m pa konnen. M bezwen fon ti dayèt paske se gwo m gwo, m ap gwo, m pa renmen gwo a. Nou pa piti. Nou konnen mwen menm se sexy m renmen, but mwen m ap gwo de jou sa yo. N ap gwo. Ni ou tou wi. Paske anpil moun tande k ap di sa, oh gad mwen se Samy la, n ap gwo. Yeah guys, so I guess ke nou kontan. Yeah, gen lavi. Pa bobo m devan kamera. Yeah, so n ap kòmanse videyo an guys. Se pou Shein videyo an ye. So m pral mete search code mwen an. And then nan search code mwen an, depi w mete l, w ap ka jwenn, tankou w ap ka jwenn bagay ki pa vann chè guys. Bagay ki kòmanse depi a 1 dola, moute, just ekri search code mwen an. M ap mete search code lan anba. Ann ale, ann ale. Ann ale. Alright guys, so. Nou kòmanse avèk premye sa nou jwenn nan Shein, ok? Li dwa se pou mwen. Ou vle fè premye sa oubyen ann fè sa? Ann fè sa, ok. Ok, so sa se premye bagay nou jwenn nan Shein, guys. So, m pral montre w kisa l ye, ok? Ok guys, m ap ouvè sa ansanm avèk nou pou n ka wè kisa l ye. By the way, e tanzantan madanm mwen ap di m sa yo ye. Paske li konn sa wi, mwen m poko konnen sa. Mwen menm ki konnen, se mwen k òdè yo. So, ok, sa. Ou konnen. Sa se yon vacuum li ye, guys. Sa se yon vacuum, guys. Vrèman bèl. Wow. Yon ti woz nwa. Bon, ou deja konnen, lè w gen kay ou, ou dwe kenbe kay la clean. Yep. Ou dwe gen tout ti detay. Tout ti detay. Nou wè? Ou dwe gen tout ti detay. Retire yo. Retire bay sa, and then apre sa, n a set up yo. Ou konnen sa. M pral montre nou kijan m use li, kijan pou nou use li. W ap bezwen, chak moun ap bezwen ti bagay konsa lakay ou. Ou pa bezwen se kapèt sèlman non ki pou lakay ou. Nenpòt jan. Alright guys, so, oh, la se, la gen bagay, e pa ti sa m te montre nou an non, plen bagay toujou, nou wè? Plen bagay. Ok guys. So, m pral moute. E bouk lan, kote bouk lan? Bouk lan la, oh. Ok, ann nou moute li. Alright guys, nou fin moute li. Nou wè lè nou fin moute l kijan l ye. So, Gen lè li pa gen chaj, paske nou t ap try ouvri li. M pral mete l nan chaj, and then lè l fin chaje, epi m ap montre nou kòman li travay. So, an atandan, n ap pase nan lòt bagay yo. Hey guys, so, kounye a la m ap clean carpet lan. So, m te mete l nan chaj, li fin pran chaj. So, nou pral wè kijan pou travay avè l. Ou ka wè la guys, se la li montre w konbyen pousan li ye. Lè w mete l nan chaj, kounye a li 88 pousan. Ou konnen l sot vacuum. And then sa se la. Ou mèt stop li be. Ou wè, sa e tout sa li clean. Kounye a nou pral retire l pou nou jete. Ok guys. Ou wè tout trash li pran. Yep. Sa e tout sa. Ooh. That's all of it? Yeah. That's everything that came out? So fò retire l. Oops, be careful. M panse fò ta retire l men. You have to learn not to. Yeah. That's all the disgusting thing out from the stairs? Yeah. It looks like it wasn't taking any. Alright guys, kounye a la nou gon air fryer. So sa se avèk air, se pa, ou pa bezwen sèvi, mete lwil pou sèvi avèk li. Guys, anfen, ou wè. M te toujou bezwen youn wi. Plis, mwens, w ap save plis. Ou dwe gen sa yo. Sa se avèk air. Mesye, peyi, gwo. Si w pako genyen l, ou dwe genyen l. Ou dwe genyen l. Mesye, gwo peyi se gwo bagay wi. Kounye a ou pa bezwen achte lwil, al gaspiye lwil, w ap ka sèvi avè l, l ap fri afè w. Nòmal. And then li pi, m kwè l pi bon tou. Li pi bon nan sans. Ke lwil la, lè w plen bagay la lwil. Bagay, so ou pa bezwen nan ba. Mesye. So ann ale ouvè l. So ann ale guys. Ooh! Wè tout sa tankou la, nou wè kèk bagay. Yeah, sa se tout bagay ou ka fri nan li. Sa se pwason, oh, manje prefere m. Ou gon pakèt bagay ou ka fri, tout ti bagay ou konn ou moun konn fri, nou menm nou konn fè manje. So, w ap ka sèvi avèk li. Mwen m pa tèlman fri bagay, m plis mete l nan, m bake afè m tan ke m fri. Ok guys, so. Retire chase sa tou. Mwen plis bake ke m fri guys. Sèl sa w ap wè m fri, sèl bannann. Oh, sa dwe ale. Mete sa la. Yep. Guys, so, Alright guys, so, kounye a nou wè jan l ye. Kounye a w ap ouvri l. Bam! Wè, ou rale l la. E gen. Oh, yo, i vin a recipe tou, wi. Yeah. Pou fè manje, yo montre w sa pou fè. Pou moun ki pa konn fè manje. Yeah, so, wè, ti chicken. Yeah, yo montre w tout sa w ka fè nan li. Tout sa w ka fè nan li. Oh. Ok. Oh, wow, m pral fè manje, guys. Ah, Jay ka fè tout bagay, wi. M pral eseye nouvo bagay. Oh, mèt tou eseye jodi a. Yeah, m renmen eseye recipe, nouvo recipe. Ou pral fè manje pou mwen. Non. M pral soti m al shopping yo. Oh. Ok. Yeah. Non, nou pral try sa jodi a. M pral fri bannann. But m ap do recipe. Non, se pa sa yo, cheri. Yo bèl. Se bannann nou pral fri. Nou pral try nouvo recipe, guys. So, yeah, se konsa l vini. Ok, li gen sa. Nou poko konn jan pou nou itilize, guys, but nou pral aprann. Nou pral li book lan. And then nou pral aprann. I guess se nan sa pou mete bagay yo lè w ap fri l. Ok. Se konsa l ye. Nou poko konn anyen de li, guys. Nou pral fè research and then pou nou ka montre w jan nou use li. Alright, guys, kounye a m ap ploge l. Bon, nou tande? Kik! Wè la? Tout bagay, li gentan ploge. Oh, touch screen. Alright? Touch screen. Ok, so nan kisa n ap al mete? Nou pral li li, guys. Nou pral li li. So, mwen menm. M poko konn anyen de li. Jodi a se Samy ki nan kitchen, guys. Nou pral fè manje. Nou pral fè manje. Ide m, jodi a, ide m, ide m di m son ti hot dog. So nou pral fri yon ti hot dog. So, avèk yon ti bannann. M pa konn kijan l pral soti nan sa, guys. Nan air fryer an. Ann gade kijan l ap soti. Nou pral fri hot dog. And then nou pral fri bannann. M ap panse de fritay Ayiti yo. Fritay, I guess n ap fè fritay jodi a. Yeah. Hot dog, bannann, avèk kisa ankò n ap fè? Pate, pat fri. Pat fri. Pat fri, e pa pate non, pat fri. So mete sa mi chef. Hey, hey. Ok. Oh, li kòmanse wi. Oh! Kounye a l ap mache, guys. Ou ka wè lè l anndan, l ap mache. Mesye! So, m ap ka wè lè li bon wi, guys. M ap ka wè lè l pare. So, nou pral nan yon lòt bagay pou kounye a n ap kite l mache. While sa nan dife, guys, l ap fry, l ap fri. Nou gen yon lòt. Sa bon, guys, nou gen yon air fryer and then nou gen yon deep fryer, guys. Deep fryer an, se li menm ou ka mete lwil nan li. W ap mete lwil and then l ap fri tout afè w. M te gen youn la, pa m nan pa t bon, and then men kounye a m gen youn tou nèf. M gen yon lòt tou nèf. So yeah, guys. Se pa konsa, bebe, the other side. So, mwen, ou di, Yeah, like ou di m ap fè videyo, pran videyo nan. Oh, m bliye. Ok, ou mèt pale, kontinye. Kite l pale, li pa menm konn jan pou use li, kite. Ah, bon, l ap rele, li menm, li confuse, l ap rele. Alright, guys, sa se bouk la, m ap vin sou bouk la apre. Se li vle fè videyo, pale, So, m pa bèd ou. So, sa, nou wè? Ah, nice. Sa pi gwo ke pa nou an. Yeah. So, nou wè tout bagay, tout bagay deja. Se lè w pral mete lwil lan, and then, sa se sa. Ou mete bagay la w ap fri an. Yeah, so, ban m lave li avan m kòmanse. Sa pa lave? Hein? Sa lave? Let me see. M wè l ap fri wi, guys, so m pa konnen. M wè l ap fri anba. Samy ap prepare sa. Deep fryer an. Alright, guys, so m fin ploge li. Kounye a la, n ap kite l cho avan nou mete lwil la. So, pou nou ka wè kòman bagay sa, kòman tout bagay ap pase. But m gentan, m gon feeling, m santi tout bagay ap pase trè, trè, trè byen. Oh, li gentan cho, wi. Se menm jan sa nou genyen an, wi. Li gentan cho? Yeah, li gentan cho la. Ok, m ap met lwil la. Ok, guys, m ap mete lwil. Oh. Fè m sote, wi, sa w genyen? Oh, m sote, m tande po, po, po. Lwil la. M ap kite lwil la, m ap kite lwil la cho avan m kòmanse mete bannann yo. Yeah. Bèl ou pa kòmanse mete yo nan sa. Bèl ou m di w m ap fè videyo, m pran videyo a nan men m. Ou cho konsa. W ap fè moun yo panse m pa konn fè manje, wi. Mete bannann. Nou pral fri bannann. Alright guys, so m pral mete nan lwil la pou m wè kòman sa ye. Lwil la gentan cho. Mesye, bon bagay. Alright guys, m ap etire l pou m ka wè kòman sa ye. Woo! Wow, nice. Woo! Li byen fri l. Byen fri l wi guys. Vrèman bèl. Byen sòti. Ou pa bezwen lwil, ou pa bezwen anyen guys. Li fri l tifi boo. Wow. Ok, mete l. Mete l nan asyèt. Non, ban m jis kiyè sa. Bon bagay guys. Now, avan m clean. Bagay yo pa konplike menm non guys. Trè trè fasil. Yo fasil pou use. Ou pa bezwen. Chyen ap voye w tifi wi. Tout sa w bezwen. Wè jan bannann mwen jòn. Alright guys, so m ap kite l degoute pou lwil la fon ti sòti nan li avan m mete nan plate pou m ka peze yo. Bannann yo ap fri. Samy fon ti deplase. Men mwen ou di m deplase. Oh, oh. Bon, ben, m wè w pa vin bagay. Ou pran manje, ou, mama fri afè m, mama fè manje m, kounye a la. Fè manje m, kounye a la ou vin take over m tande m deplase. Nan ki deplase m te ye avè w la? Ah, men m wè w okipe m. M okipe, m pa okipe nou papa, m kanpe, m kanpe pou mwen. Fri, guys. K ap pran kredi sou mwen. Sa sa ye? Ok, sa sòti pito. Oh. Se manje n ap fè, sa se yon zonyon, sa se yon hotdog. Sa w vle di la? Han? Sa w vle di? Yon zonyon avèk yon hotdog nan men w ap di m sa. Sa se yon bagay. Zonyon, hotdog. Ok, m vle w ban m tou de konnye a. Mete la, mete la m ba w koupe. Mete la, mete yo la m bouyi yo pou ou. Kòman bouyi yo pou mwen an? Anndan chanm nan? Ki fason la, kounye a ou ta voye m al fè zonyon? Fason la epi ou vin avèk hotdog. Oh, m konprann ou kounye a tande. Oh, sa vle di m ap ba w sa, m ap ba w sa. Men m pa, men, Se sa m plis vle. Ou eklere w la rive twò lwen, papa. Ah, men ki fason la? Eklere w la rive twò lwen. Ba nan, ba nan. Ah, e fason. Ou vle m fè l pou ou? Hein? Ou vle m fè l pou ou? Tonbe djanm. Ah. Fè l pou ou? Non, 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 mèsi. Ok, al fè l pou mwen. Hein? Al fè l pou mwen. Tonbe djanm. Al fè l pou mwen. Mwen rele Paulette, m di Paulette, men nan kisa pitit li a tonbe. Ok, fin fè manje w, ok. Vini cheri. Hey guys, bannann mwen fin byen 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 fri la. E konsa, e konsa nou renmen yo. Mete yo la. Ooh, byen jòn. Ti bannann mi yo ye guys, yo mi. N achte yo, yo mi sou nou. Sèl Britney ap manje sa yo. Tèlman li renmen yo. Wi. E sèl sa w ap wè m fri, fri se bannann. Apre sa nou pa fri anyen, nou bake. Bèl ou se fanm bake li ye, tout afè. Yeah, se bake m bake, m pa renmen fri. M an sante. But m renmen ti bannann fri mwen. W ap toujou wè m ap fè ti bannann fri. Ok guys, sa n rete la, nou gen 2 sa yo. Sa se yon wine opener. So, se a, nou gen sa yo pou nou ka ouvri wine nou. E, se ke nou te gentan gen yon wine la. M pral ouvri yo pou w ka wè devan w kòman l ouvri. Trè senp e vrèman fasil e m te ka di w se yon bèl bagay. Bèl bagay. Se yon bagay m kwè nou mete batri nan li. Ou mete batri, epi, bagay nòmal. Mwen menm, se pou premye fwa n ap wè m gen sa, paske m pa bwè. Eseye pou m wè. Nice. Oh! Nice. Ok, so kounye a w ap Bam! Wow! Mesye, bèl bagay wi. W ap bon ti wine bebe? Wi. Nou pa konn ki wine sa ye guys, nou just achte li pou nou ka fè videyo a. Ban m yon ti wine baby, m wè l sou la. Voye m ti fi la. M ta swete li dous. Ok, that's good. W ap bwè tou? Fò m, oh. Ou menm ki fanm ou bwè epi mwen menm ki gason pou m pa bwè. Let's toast, make a toast to us. Forever. Li bon? Li pa dous, but li... Li pa dous? But it's okay. It's okay. Okay. Alright guys, manje a pare, manje Samy t ap fè a fini. Bèl ou te kameraman, bèl ou t ap filme m. Wi. So nou fè yon ti fritay a la manyè ayisyen. Just pou nou te ka montre jan bagay yo mache, sa e ti pikliz mwen, li fini. Yeah. So nou va, se a pikliz pike pou 5 kòb non guys. Pike. Ou pran pil? No, that's okay. Li fè Samy kriye, lè w wè Samy ap manje menm kriye kriye. So guys, Nou pa t bezwen fè yon gwo manje. Nou te bezwen fè yon ti bagay trè senp. E se, m te anvi manje yon hotdog. M te toujou ap di Bèlou. Lontan yo pa manje hotdog, so m te anvi manje yon ti hotdog ayisyen. Ayisyen konsa, fri li, epi yon ti pikliz. Epi yon ti bannann, epi yon ti sòs. Epi guys, baton. So, nou pa t fè yon gwo manje, nou te vle, espesyalman nou te vle fè videyo a pou sa, pou te ka wè kijan nou sèvi avèk yo. And then paske m panse, yeah, m panse w ap w ap, si w gen youn tou l ap ede w anpil. Nan tout sans. Li bon. Yo bon sa nou gen yo. Sonje itilize search code nou an. Search code nou an guys. Yeah. Kawòdè paw. Ok? Pou kawòdè pa w la. And then w ap jwenn pwodui ki pa chè. Kòmanse a $1. A $1. M te ouvè pòt lan, kote mouch sa soti? Ann ale. Ok guys. Nou pral byen manje. Yep. Bon apeti. A nou de. Yes. A nou tout timoun yo ki t ap manje. Kote w prale? M ap met nan bouch ou, met nan bouch mwen. Kote w prale? A pa se bo l ap bo sa m te di bo. Ann ale. Good job. M ap lage sou. Mete sou mwen. Li pa menm pran non. Li pa gon gou menm. Se foli romantik li te genyen fè. M pa menm fè bwè, m pa menm ka bwè. Alright guys. Li pa gon gou menm guys. Mèsi paske w pran tan w gade videyo an. Mèsi paske w like. Mèsi paske w kòmante. E ou menm ki pral achte tou, di nou mèsi paske nou pote bagay. Nou pote bèl bagay pou ou guys. Di nou mèsi. Degaje w, m ap fè kay mwen bèl, ou menm fè kay ou bèl tou, ok? Depi m jwenn yon bèl bagay m renmen, n ap pote l pou ou. N ap pote l pou ou. So, I love you guys. Ret branche, nou la, nou la, nou la, nou la, n ap pote videyo pou ou. Ou fè yon jounen avè nou wi guys. Ann ale.